Lèm di ou gen viktoa pou moun ki kouè nan moun dji ya. Se pa jowet nou frezi se. Lè tout moun mette pouen final pou ou. Poutan se lè sa moun dji fè koman se fè chimè ansan ma vè ou. Yon dam kal akouche promye pitit li. Lèl fin pousse ti moun nan. Dokte pral fè moun ev. Apre ou pral di dam nan. Dezolé ti moun sa li mouri. Dam sa koman se la priye. Frezi se bien eme. Ou pa mande m koze se mwen ka bo koze. Padal kebet si moun nan la priye. Ou konet si moun nan resisite. Hey! Ou pral wè me vey sa. Ou me trite la. Sa ka pase, ande dan prison kwa de bouke. Freze se bien eme, se pati bagay ki piti. Raple nou denye man la, prison an te kase. E le la polis fin fe fuy sa ye vendredi ya. Koze le jounan dan, zan, bal, kouto, etsetera. Yon lot fwa ankon, sa pou ve. Si ti mè si yo deside fè yon zak, pa gen yon kap kake beyo. Ki kote zan sa yo soti? Se ke si yo an pil moun ap pose tèt yon an mouman, Mbral ba ou evide yo a, jantipo feb kreol la di, deje kontre manti kaba. Se sou parol sa map di ou bienvini, padan map evite ou rale chez ou chita konfotableman. Fou kon zami enfo pa ou rentre la kayou, se yon plezir, mbral ba ou, tout tripotayi sa yo. Nan boti ma mit, san retire, e san mite. Bonjour, bonswa tout moun, kouman ou ye? Ankon yon lot fwa m ap di ou mersi. Mersi paskou fè yon konfians pou nou informe ou. E mersi pou fidelite ou ak pasyansou. Mersi paskou like. Mersi paskou abone. Mersi paskou pataje videyo. A sa fè yon plezi. Anpil anpil. Ankon yon lot fwa. Sou fè yon tobe sou chanel la. Pa ezite aktive kloche notifikasyon pou la pou pa rate okèd videyo. Se zan mi pa ou fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont aye. E kont sa ki sete, papam gen yon piebo a tout fey lise le a parol. Men si a chak fanatik ki te komante, repons lan se liv. An pati kri krak pou nouvo kont ke nou genyen. Chato ak raze page piyes moun ki karanjel. Pa ezite ki te eleman de repons pa ou la nan komante la. Sa ap fe nou plezi. Ampil, ampil. Gro nouvel, moun amyo, bienvin, se sou tak 609 ou konekte nepot kote ouye, depi ou se Haitien, ou dwe kont tout sa kap pase an Haiti, kou al ekranje. Pabliye, abone, komante, laike, pataje videyo apou travay la, kapab avanse, zami pa Madem, ou fouko. Mèdam matmozèl, se mèsyè, jankèm te anonsè ou, gen viktoa, wè pou moun ki kwen an bon diye, alelouya. Yon dam, apre 6 ot mariage, Lap la priye, lap la, la mante pou lgo pitit, li pa djam kage pitit a koz monsi a ge yon problem nan spermatozoid li. E mi fwen se so bien eme, nan la priye, la priye, cheshe medikaman, zi mon die fel grase, tan priye fel kado yon pitit. A la fin dam sa pral tombe ansent. Me ou kon e defwa, le moun nan ge problem... La moun sa resi ansit lan freze sebyen di me. Gonjè ou proteje moun nan. Gonjè ou gado pou pa fò kene fò pou ti zè a patombe. Pasko konè ne glage problemi pap kameton lot anko. Sa ve di anvonjò yon gren sa se 6 an ou te fè. Donk an se sens sou pa proteje te tou. Wal fè go e fò leve konfrapate zè a tombe. Donk imajin wopal fè 6 an anko chita tanne. pou neglare si fò mwanti bagay pou mette an don, donk, fwese se bien eme ou oblije pren prekosye, paske li pap fasil pou e laj ap avanse se gramoun wap gramoun, zo gramoun pap. E mi menan matmazèl zè mèsyen, si moun diyo te fè sa pou Sara, donk, se pa dam sa ki apen geye 35 l'anè ki pata geyon pitit. E mi dam sa ki finansèn tanjou rive pou la kouchè. Lè l'rive l'hôpital lè nan pousse pousse timoun sotan diafres e se bien eme. Timoun sa, lè l'fine pousse lè, dokte bral bral, pase lè kèl tit tap, eseye pompe, pitit pa respire, timoun mou. E dokte ki tap akouche dam nan ? konè koman dam sa ma chè matè midi swan nan l'opital la, pou wè koman l te kapab sove gren pitit sa, paske l dejan konè maril gen problem. E de pou fin marie freze se bien eme, ou pa ka kontinye ap apante gason. Donk sa gen nan mounan se avèl pou rete, se avèl pou redi jisk aske, pou wè koman l te kapab sove yon gren pitit. Bagay yo pa fasil. Le dokte a wè ti si moun nan pa respire, Dokte agetan tombe nan pou ou fon tristes fraze se paske l konen ki sakrifis dam nan fe pou gren piti sa. Men kon men, si ti moun nan pase 30 minit li pa jam respire, fraze se bien eme, fok dokte ou di dam nan omo kom etan donen nou konen depi. Yon ti moun fin fete, yo souvan pran ti bebe sa epi metel kouche soumanman lwa samdou la pou chalot ti moun nan kontra chalot. Bel sensasyon fraze se. E eh bien... Dokte ap pral resi rive anonsi dam sa a ke ti moun nan pa respire li moui. Dam nan komanse kriye epil di dokte a tan prou met lonje ti moun nan pou moui. Lel fin lonje ti moun nan bali, dam nan pral sere ti moun nan lap gade ti bebe a lap kriye, lap di bon die tan prou fem gras. te pri fèm grâs, papa. Moun konen se ou ki bay, se ou ki pran, men te pri fèm grâs. Rati rem nan doules sa, rati rem nan imilyasyon sa, paske nou konen franses se nan peyi da iti, marye e pou resi sa ou poko jom fonti moun, sa ka arrive bel, men ya pap fure bouch nan afor la sosyete, pap drouen, men yo ap gado ou onjon, yo ap di ket, men si fòm sa a gelè milèt. E mi franses se mien eme, nan priye, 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 dan nap lamentè lak di mon dieu, te pri fèm grâs, jè ke nap gade videyo sa, e mi Sotadea, Timoun Nabral Esteli, ansuiv ansam Oui, gen viktoa pou moun ki kwen a bon dieu. Ayayay, ay, ay, freze se bien eme. Jounen jodi ya ou kap soufri ansema ki yon maladi. Jounen jodi ya tout moun ka vire doba ou. Men ou pa gen pou dekouraje non paske gon bon dieu ki vivan. Jounen jodi ya anpil moun kap ap pale o mal. Anpil moun kap kondane ou a koz ou poko gen yon pitit. Men ou pa gen pou dekouraje non paske ou ap sevi yon bon dieu ki vivan. Se li menm ki bayi frezi se. Ou pa besme fe kesote. Tout pot kapab feme. Tout moun kap umilye ou. Tout moun kap di la vi ou fini. <laughs> Me sa ki kon bel nan istwa. Le tout moun mette pwen final. Evye eh moun dje djou. On ale. c'est les on fait commencer ensemble avec vous. Même Jean le dit dans Somme 113, de la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent, pour faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Alléluia, gloire. C'est pas la première fois, bon Dieu, à faire genre de miracle, ça frères et sœurs bien-aimés. Dans la Bible, eh bien, il nous l'histoire de Jarius. Jaryus ki se te yon monsye, ki te geyon sel gren pitit, eti fi sa te geye douz la, ne li te tombe man la. Ebi, eh pandan li men monsan ma fek madam ni la kae la, yo ap suiv koman ti moun naye, yo wese mal la vin bimal, olye l geri malgre tout sakrifisyof. Menan moun monsan fre se se bien eme, Jezu ap fe an pil mirak. Jaryus di madam ni, map fon sotiwi, mbral gade kote mjwen Jezu, pou lwa koman lte kapab leve sel gren piti tmoyam gey. Fren se soye bien eme, jayus pren wout la ansam avek kek se vite. E biye, lèl tabral kontre Jezu, se pat yon bagay ki te fasil, paske tout kote Jezu pase nan mouman, li te goun foul moun deyel. Tout kote l'pase, moun kap gade koman mirakywak fet, koman la presisi te moun ki mouri, sa ki malad, et cetera. E mi Fr. Jésus mien eme, padan Jaius nan foule la, lap file entre pou lwa, koman lte kapab kouaze ansanm avèk Jésus. Se mè mouman, padan Jésus nan foule la, Fr. Jésus mien eme, te gon dam ki te gon maladi, pet de san depi douz an. Gade nou mpa kache di ou Fr. Jésus. Imagine ou, ou gen kat jou, ou gen senk jou, ansanm avèk Regou sou, ou wè ki sensasyon, ou wè ki mizan pase, ou wè ki soufrans. Imagin nou yon fom ki ge 12 an kap bay san chak jou nan la vil. Ay, bagay la komplike, bagay la difisil, freze se. Dam sa, mache l'opital, li von touti sal te genye. Tout ça, le procédé passé dans la maladie, malheureusement, il n'y a pas une solution. Docteur dit, madame, ou m'avez cherché au côté couché, gardez-nous cela, mot, captant nous parce que pas de guérison pa pour Mais l'encontre avec Jésus, sont l'autre bagaille, frères et sœurs. L'encontre ensemble avec Jésus, frères et bien aimé, la vie ou changer ou transformer. Alléluia, béni soit l'éternel. Frères et bien aimé. Dam sa a, padan Jezu a pase, li gon jan l fofi l ekol, li fofi l ekol, epi l kembeke wap Jezu. Ay! Padan l fin kembeke wap Jezu, me ou kon e disipyo te atoure Jezu. Epi Jezu pral kapel di ket, gom moun ki tou chem la. Disipyo pral di Jezu, men nou pou vale moun ki kol le bo koto, vale moun kap fote sou, si ou man se ou nan nou ki kol anson ma vwa ki kembo me page piyes moun. Eh, ki soti deyo, bie ki nan ful la, ki kol ansan, mak ou se nouk menm ki bo kote ou. Jezi pral di, non se pa nou, son lot moun ki m senti ki touche, m ki bezon bagay nan menm. E pi, le Jezi vire, li pral wè dam sa, ki ta pedi san depi douz an. <laughs> li pral di, Jezi, piti David la, sove la vim, gerim. <laughs> le Jezi gade dam nan. Et dit, ou guérir, ou mettre la foi, ou sauver. Alléluia, gloire, frère, et sœurs bien-aimé. Gain puissance pour le monde qui croit en bon Dieu. Ou pas gain pour décourager. Ou pas gain pour désespérer. Seulement croit en lui. Croit. Et puis, ou va voir comment Christ lui-même, les conager Et puis, frère, et bien-aimé. Après sa fin de devant Jaius. Pendant le bras, ensemble avec Jésus. le groupe s'évitait qui sortit la caille, qui débarquait de côté, dit « Maître, Maître, ou pas besoin de Jésus parce que petite-là petit a déjà. » Mais Jaius qui était toujours été croit que Jésus a des mot pour lui, Jésus capable de ressusciter petite-là, a tout ça arrivé devant Jésus. Il di, prie, petit mourir, le, petit la pas vidéo, dit « Jésus, top prie, petite-là a mouru, sauvez-le, sale graine petite-là a gagné. Comme étant donné pendant de vie T'as dit Jaius que petite-là a il pas besoin de déranger Jésus encore. Jezi tou dil, pa okipe yo, ti moun nan pa mouri, se dormi labdomi. Sotan de ya, jezi pral pran direksyon kaye Jaius ansan makli. Lèl pral rive nan la kouwa ou konen. Imediatman ou moun mouri son jen, moun komanse mare senti, pete rel, relan mwe, etsetera, moun mouri. Non, tout koze sa yo. Moun komanse debarase kaye. Lèk jesu aparet nan la kouja Jaius la, li pral di gade. Fè tout moun soti nan la kouwa, ou mèm ak mada moun selman ki pou rete. Nou konen, kote Jezi pase toujou goun foul moun, nou freze se bien eme. E bi sotan de a, Jezi pral di moun yo kampe la pa suivwen. Li entre an dedan, ansam avek, madame Jaiwis, ansam avek toa disip kit ansam ak li. Yo entre, e bi sotan de a, Jezi pral entre nan chanm kote ti petit la ye a. côté le coucher, soit disant le mourir. Et puis Jésus prend le balles, il prend le diable, levé. Et puis... Le Jezu pran men ti pitit la, li level, epi pitit resisite, sotan de ase avek an pil joa, an pil la kontantman ke maman ansanm avek papa tap remesye Jezu Kris. Donk freze se bieneme, se pa promye fwa bon Diyo ap fe jan de mirak sa yo. Ou pa bezwen pen, ou pa bezwen krent, depi ou kwen nan bon Diyo, epi freze se gan pil mirak ki kap ap fet. Je ne jodi am pase di ou, ou pa gen pou desespire. Même si la vie est difficile, continuez travail, continuez bataille. Oui, ou c'est un princesse, ou c'est un prince, ou pas gérant la coucaille, bon Dieu. Si papa ou c'est quoi, eh bien on son prince... ou son princesse. Retez femme, pas découragée, restez sous deux genoux. Travay di, la priye, paske vitwa se pou moun kapsevi, bon diyo. Menan matmoazel, zemensye, jan kem te anonse ou, ebyen sa kap pase an de de prizo kwa de bouke, se pati bagay ki piti. Jan ke nap gade ti video sa la, an apra ka papa. An suiv ansam. Mwen kan nou? Mwen kan nou? Mwen kan nou?

Voilà, y a la sûrement, si on va poser tête question, qui côté Zam ça ou sorti, qui côté cartouche ça ou passé est-ce que là où tu monsieur Damien tu en dans la prison, tu mets tout ensemble à lui. Donc frère, c'est ça, bien aimé, essaye de comprendre. <laughs> Donc sûrement... Si Ki es ki potel bae? Ou se polisyek potel? E pa mwen menm ki potel e pa ou menm. Daryan, le kompoton manje pou yon prizonye, go fase yo brase manje ya, go fase yo fouye sa che ya, eske se deyo mi an moun anrete pil tire zam nan l tobe nan selil yo? Non. Kan menm, se mesye kap sekurize yo, se le yo menm ki permette bandi prison, an dedan prizon, ge zam, ge katouche, etc. E nou kap abouwe sa kap pase penitensye nasyonal, se pa men sa fèr. Gade nan pil telefon, chakoun sot gade ala Bandi ap achete maschine pou polisye Koman vle pou polisye agen respen? Koman vle pou ke bandi ap pran la polis o serye? La yo menm yo pa pran tet yo o serye freze se Se bagay ki tri sou, lo chef e pou nan konivans ansanman vek bandi Defwa bandi ak ap fon viezak e pi li wo ap vinye Pil di ou, a, ah, o ripel, a, oh, yen l pa pral fe Menm jan denye man ou sonje gon jenom ki tap kouri Li tap pase sou route site sole la, epi mandi bare li, li kase tet tounel, kouri entre nan ti post polis. Li alrive nan post polis la franse se bieneme, de mandi pralrive apre son moto, li alrive nan komisaryo praldi. Ou ge li apose a kouz ou entre la, hein? a kouz ou kouri vi nan tre nan komisaryo, sa ka anpeche nou gaye sevel tet ou devan polisiyo. E dem koubran nou franse se bieneme, mandi ate ka bat kol, tout bat kol ouy. E boutan de biye saldi, ou gen lè panse akouz ou vin kouri antre la, sa kapab empèche mgae sevel tètou. Koun ya pou ap di pou, pou ap wè polisi yo kapdoun, nou moun chè, bay vag, kalmò, neg la get arrive la, nou pa kakito fèl mal, et sètera. Kom si polisi ya pale ansanm avèk bandi an freze sebyen eme, kom si selik chèf li. Pou chèf la, boss la, padon, pa fè sa, pa fè sèsi, nou pa kakito fè sèla, et sètera. E pi apre sa freze se bien eme, le jenom nan pral pose polisi yo kese me, sak pase son bandi pou ki sa nou patou arrete l. Yo wang di nan mouche, konton ka arrete nek sa? Nek la yon chef zon nan liyewi, oui, konton pa sok pral pase pou arrete l. <laughs> Jel avisa yo. Dok freze se bien eme, jan de zan sa yo, yo ap jwen tout jounen an dedan, kanmen foman diye ba eksplikasyon pou di kote l jounen ni. Dok baka yo ekstremement difisil le wè imaj sa yo, lè wè e jan de aksyon sa wè kap pase an de dan prison donc sa pouve, si ti mè si wè pa kòk rekrese prison wè an kòk, se wè wè kifle mèm jan wè kisa kap pase an de dan penitansye nasyonal wè ap gade bandiya pil chen lol, pil, pil bag lol gade nou bagay chesou li bouten iset setera kote wè pase ki fè wè an tran dan eske se mèk pote wè nan eske sou moun ki soti de yò ki jòs an tran dan prison wè ki bay wè nan, mè kan mèm se polisye ki an dan kap sekurize se ajan wè ki pè Met sa ou rive joun bandi ya, yon bagay ki osisep. Dok, bandi yo andan, jam de kapap dil, se nan wotret yo e, se pa an pen yo vin pyrjevre. Donk, yon moun ki pedi jekwazan diyo ou kite bandi, fido aten, eh. menm soutan de la polis pre ou mette nan prizon, men se pon ken pen yo pral pyrjevre, se pon ken regre yo pral ge ak sa ou te fe. Ou kontre, si ke yo ta vin arrive libere, Yav toujou kontinye nan menm bagay la Pase pa goun egzop Ki trase vreman Chay sot sou tet Li tombe sou sepol Freze se bien eme bagay yo Ekstrememan Difisil Ebyen yon di fe pete e Nan la salin Di fe sa ki pete nan la salin Sa la koz An pil kay boule Kom nou kone An dedan la salin e, Pifo kay yo Seti kay An tol Kay ki an katon osi Epy tou Nou kone Ansyen vieboa etc Kay yo bagay telman tro tro solide pasi sa. E mi di fe sa ki pete nan la saline nan, lapidman nou konen barbekyou li menm ki se sel kok chante en bar, te fe apel ansam avek pompye pou ekorme ou te kapab e de popilasyon sove kek bagay. E mi franse se bien eme, le barbekyou te rele pompye pou ke li te vin eten di fe ya, pou bral se zitan dewi oui. ki sa pompye ou te dil. An suiv. Anjou, on go boso achat gen moun gebrel gade videyo sa. E videyo sa man pou fèd la. Je diyan 3 Desem. E yekte ye, ye 2 de Desem nan, dan la soare, gondi fèk pran dan la salin, ok? Je diyan nou 3 Desem. Ok? Gondi fèk pran dan la salin. Alon fè videyo amere, zok pou sè n fè videyo a. Se paske, pwennan di fè ya, nou re le pompye, e ke nou di pompye gondi fèk pran, E nan la salin pou da fè dilijans, e nou kon nan la salin se pil tse ka antol, e ke nou di pompye ke pou da fè dilijans pou da voye, e, e vine ten du fè a pou nou. Repos lan se te, nou pa vin nan zon zayou. Sa ble di, e moun nan la salin pa moun, paske ya swa tout de masjn tap fè, ou pre de pompye, pou pompye te voye, an, an vine ten du fè a ou pa jan mouive. Men koman, e ke goun pa kek kay moun nan la salin ki boule ye 2 de Desem lan, E ke nan diskriminasyon pompier di, e la salin ni pap vyn kote kon sa. Sa li si se malere, malere zyo, e ke ki chache bokit, e ke nou fonjan nou eten an du feya. Ok? Meni, meni de garo, e ke nou jist se videyo sa pou l'histoire pou la verite. E map profite de videyo sa pou mdi otorite peyi da iti yo, e ni neg kap di yo 5 a 0 yo, map tou profite de videyo sa pou mdi nou. Si lans pavle di fe bak, Sil nan se pa vle di bay vag. E moun ki kont goumen, moun ki fèmite zami ap kon samdi an, e chef pa jam kouri. Chef, chef repliye. Nou repliye, nou pren distans tout nan batay sa pou pèmèt e pè pa isi an wè ki moun ki vre in mil. Nou pren distans tout nan batay sa nan mouman la, pou pè pa isi an ka wè, eske se nou menm ki te bloke gaz la vre. Paske gaz la toujou, e ap ven nan mache noa. Nou repliye jodi an, pou nou pèmèt pepla wè la vi chè ya. Eke eske se nou menm ki koz la vi moun yo vin piche. Jodi an nou repliye nan batay sa an nou ye a. Pou nou pemet ke moun yo we. Eske se nou menm ki la koz bandi ap mache kidnapé moun, viole moun nan tout peyi a. Nou bezon le mou de ti te we sa. Se sa ke nou, fe, nou, nou te repliye nan batay la meni. Se kon sa, jan ap gade ya la. Eke la saline, nou pati nan la saline prendi feye swa. Eke nou jis di monsi yo. Eke se pote sa eke nou te repliye. Men, nou mble moun yo atire, nou mble atire atasyon moun yo sou sa. Nou re le pompye, pompye di konsakre, e zon la salin nan l papye. Sa, jepi se la salin, e site soley, wap Jeremy, e an badel man wou di febran, sa, jipopilasyon livre a li men. An tou ka, nou jist se video sa, voul istoye pou la verite. E, map di otorite kon sa, silans pa vle di bayfak, ok? Nou fe silans men nou pa abadone goumen dey, son goumen ki fe koman si. Se baske yon moun bata la fek koman se ke fe nou fon repliye, e ke jis pou nou kapab evalue an situasyon an. Paske lò ap gome fokoun ki le pou avanse, fokoun ki le, ou moun pren mwen, e pou fe bak. En tou ka, e pompye sonje nou e lou vine ten nou di fe nan la saline, ou di le fe ke se la saline ou pa pou vine. Nou fe video sa pou l'histoire pou la verite, ok? Ankon ou fwa la saline viktime, e gondi fe ki pran, ou paket malere malere zbe di bayo. Esk an tan de dekoze? Se pa baske nan zon nan kon groupe moun ki arme, si ke goun problem, si goun di fek pete, pou pompye pa ka antran dan pou la eten di fea, sa pa gen rapo. Eken toujou kon remedil, se pa tout moun ki an dedan vilaj de diye ki bandi, nespa? Se pa tout moun ki an dedan la saline ki bandi. Se pa tout moun ki belè ki bandi, frese se so bien eme. Donk, de fwa moun yo kon ap vive nan situasyon, yo pa ge lwot kote pou yo ale oblije rete la. Se la oge, la oge ka, etc. Me sa pa vle di, yo nan dosye louch pou sa. Se ge eno zon yo di febran, se normal pou pompye gade non vini vin eten di fea paske ge moun kap viv, ge ti moun, ge jen fom, ge jen gaso, etc. ge gremoun. Foy yo kap ap vin eten di fea. <laughs> Aton, pompye, le yo pa vin eten niye, sa pral fet tout zon nan boule, bandi wap tou mouri tou, nan. Dok, Se nou k pou pre responsabilite nou Paske m si, m toujou di nou Si se pan fè yon tsevi kolè La polis ap fè yon tsevi kolè Tout moun nan sosyete ap fèwant se vi kolè. Chef labdou, se pa mwen mèm ki fè tel bagay, se tel ki te empèche tel bagay fèd. Fon si spon avèk jan de koze sa ou. Paske si zon nan gen di fè ki pran, donk se normal pou pompye interveni pou lvin inter... pou lvin eten di fè, paske se ouk la, se, se ouk la, ki pou eten di fè. Mèm jan la polisi, mèm li la pou l securize, pou l proteje ak se vi. Koun ya la, la polisi pa kage bout teri, se paske li lese ale, se paske li fèm e jè le son pati ki fè... Li pral pran bout teri an, me se pa moun ki bay la polis bout teri, se li ki chwazi bay tet li bout teri, posko gen zan nan me ou, ou la pou mette lot, pou mette lot nan tout katye, tout kote, mem jan tout pompi ya ou la pou eten di fe. Debi ou relovi de eten di fe, se eten di fe wagan yon pou fe, se eten di fe. Me zafè di m, ou pa al nan zon sa, ou pa al eten di fe nan zon sa, eske le ou ta bo formation an, <laughs> yo te djou kon sa, ou pa al eten di fe la, se la pou al eten di fe men, nan ! Sa pa ge oke sas, frese se. -sè. Sa pa ge oke sas. En tou ka, kon be yi da Haiti son peyi spesyal, pa ga yon ti jan komplike. Bienveni nan Haiti, la republik de koke. Frese se, bien eme, jan ke wap gade imajis sa la, sa se yon tou ki an Afrik, e lot tou sa li men li an Haiti, ki plase nan chan mas, an pil nan nou kon nou el. An realite, si na bien gade, Ebyen, sa ki an Haïti ya, sil te finil, te pinture, etc., li ta pi bel, nes pa? Malèrezman, gonseri de chef mal fini pa borisit, chak sa ou komanse, yo pa jam finil tou. Se kon sa, bagay lai. Ki sa k'pase nan tour 2004 la? Pou ki sa se non sa li pote? Tou sa, fòm di nou, Depi sou prezident Jean-Bertrand Aristide, li te komanse konstuit. E jiska prezant, li rete la, li pa jam fini, e pi es moun pa jam ban nou eksplikasyon de li. E nou konen, tout sa Aristide konstuit, on dire ou el well, ante, ou ba a kompran ni ki jan ou fet. Dok, e nan peyi ya gan pil kote, gyo yon ekip konstruksyon ki tap fet, yo pa acheve freze sep. E eh mwen tou 2004 sa, li te konstuit nan li de pou make 200 lane indepandans peyi da Haiti. Dok 1804 ak 2004 fe exactement 200 an. Nous songeons là, ça, en pile musique sortie 1804 à 2004, fait payer me 200 ans. On a tout le etc. C'est toujours même bagaille. On a tout le monde. Regardez nos peps toujours dans la misère dans le grego. Beaucoup j'aime dans l'autre chansons qui dit Yes, Haïti c'est tel bagaille, Haïti fait tel bagaille, tout le monde a bien passé, etc. Beaucoup j'aime dans de la musique comme ça. C'est toujours plein. Oui, mon la saline, monde cité soleil, mon belle. C'est toujours plein, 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 plein c'est toujours un plaigné, frère, c'est ça. Franchement, frère, et ça. Il y a des artistes qui fait vieux chanter musique engagée, demandé pour qui ça? Sérieusement, parce que, mon y a toujours fait vieux à plaigner. fait vie a critiquer critiqué. vie Nous bouquets. Nous, nous, toujours bouquets. Nous, j'aime pas bouquer Depuis 1900, j'aime nous toujours bouquets. Et jusqu'à présent, nous, toujours bouquets. franchement, il y a des souffles nous cap coupés à la fin pour nous bailler nos oreilles. Franchman. Epi fre se se so bien deme, tou 2004 sa ki te kostwi nan li depoute make 200 an independans lan, 100 an de ya pral abandone e non selman sa tou ki pap inogire. Donk sa tou ret kampe an ba, pi es moun pa ba, jam ban ou eksplikasyon, prezident monte, prezident de san, donk, piyes moun pa jam pase bokotel pou di eske yo ap funil ou bien eske yo ap vide la te, eske yo ap demolil, etc. Pou rive an le monument sa, freze se sou a bien eme, ou gen pou monte 200 mash. Donk se pati koze piti, 200 an independans, 200 mash wap monte pou rive just nan tet an le a. E jan plante monte a freze se sou a bien eme, lor rive an le a tap goun bel restoran serye, un restoran piye. Un restoran red ki ta pèmèt an pil etranje vini pou vin asiste tour 2004 la. Donk fwese se, gan pil prezident ki pase, ki te gen volontè pou fè bagay nan peyi ya wè, men te toujougou ekip ban chimpanzè de la republik ou ekip ban restave ki empèche peyi ya avanse. Donk Leontinek te gren ap dirije, yo pa deside mette tèt yo ansan makli ki pral la koz tout vie bagay sa ou pral pase. an de den peyi ya. E si wap gade nan tet an le tour la, ki sa wap wè, wap wè fòm, yon vaz, ki an le a, la tap galge yon du fè kap lime. Sûman, di fè sa, pa tap jame eten. Tap gen moun ki tap toujou la, pou kè wap kapap mette l'huil pou di fè sa toujou ete lime. E lè ke wap monte desan mach pou rive an le a nan restoran, ebyen, tout Machoua monte, les gens dans le mieux, toujours un bel tableau, tout est donc de président en président, jusqu'à ce qu'on arrive en les net côté desalines, salines hier, frères et sœurs bien-aimés, c'est comme ça tapfel fait. Mais malheureusement, ça qui pral passe passer ensemble avec tout ça, les papes achevé, tout président qui montait, donc yo ne pa parlent de lui, et côté tu la grave dans l'histoire, frères et sœurs bien-aimés, ke... <laughs> c'est que... Aaaa, ah, ge kon ze boutan de pa bor isi tou. Kote bagay la grav freze se, ebye, eh divers moun ki te fe tentative pou e koman, yo te kapab finitou, la yo bral dou, yo pa jwen plan. Plan disparate. Yo pa jwen bagay kon sa. Plan disparate freze se. En rappele nou sou prezident Mateli, yo te kon dekorel nan epok kanaval. Se te bel bagay. Men jwou dejo di ya, le ke ou debake nan tour la, wap gade, fe yo koman se ouye, Dok pi es moun pou konen ki desisyon kap pran ansemak li Eske yo ap demoli l vida te Piske jan l ta suppose fet la Sakite e la pou proteje feyo Malerezman l pot kon fini Dok se pil bout feyo mette kap Dok pi es moun pou konen ki sak pran l fet ansemak li Eske se l el fon degale sa Chef yo apresi pon desisyon ansemak vek tou sa E si l te fin fet se ta bel bagay nan chan mas Li tap tre cute, li tap tre nice Me malerezman freze se bien eme Me kache pa bo risit yo pi red pase san ap gade. Donk sa fe 17 lane depil red kampe anba, preval pase, prive pase, mateli pase, jovenel pase, et cetera, pi es moun pa jam di anyen pou tou la. Donk malgo tande plan pe di, debake nan Ministè Travo Public yo apdou, donk yo pa jam wè bagay kon sa, plan sa pa jam tobe nan meyo, donk or Ministè Travo Public ta supose gon kopi plan, donk yo pa jwen bagay kon sa frezi se. Men <laughs> Loli nan gwo li fwese sebyen eme Plon la Plon papè di vre, se fè ou pap fin vel, mè plon la. <laughs> plon la freze se, paske enjenya ki tap konstuit la jiska brezol vivan. Plon la toujou, donk se volontè ki pa gen, pou l'par fini ou bien pou rezon pou yon lot, mè si yon ka wè sil fini, kon mè tan donè li prepare nasyonal et sètera, gen pil lò mè yi ki ka fèt nan peyi ya, mè kan mèm si yon mète la son monument, yon tap potejèl, donk e jounen joun diyan nou ka pa bouè, ki kote baz la mè da iti aye, se la. Donk, kan men, an panse, la pe importan, lè ke nou fin depanson l'ajan pou nou fon bagay, epi li pa ache el vin raz, l'ajan la sa pe di. E sa vin feke nou gon l'Etat ki toujou ap re-komanse, ki va le prezident kon wèk vini fon travay, sa ki vini apre ya. Dok moun kite la yo, li mande yo rapor, kounya la, travay prezidans a te komanse ya pou l kontinye fel. Non, bagay kon sa pa bijan mou fet, au kontre, lap tchouay, tout sa lot la te komanse fe, pou l kite yo kras en baraj ya, epi pou l eta men, jounon lot la jen ankon pou nal re komanse a zero. Men sa pa fe sens, jounen jodi ya ki va le sentral elektrik ki abandone en baraj ya ki tap konstwi depi sou prezidans du vali. Jounen jodia ki vale l'ekol ki te komanse konstuit, yo pa fini. Jounen jodia freze se mien eme, te gen ge minotri, ki te, te gen ge siman da Haiti, tout. bagay yo kampe la, sak pase e bie nan materyel yo yo ale yo von les evo yo, yo von yo e pi tout pil bout fe yo kampe la, tandike ba yo la deja, just met nan skisi pose fet la dayo, e pi pou nou komanse travay, lor an afavek sangine, lor an afavek restavek, se sak pou rive, dok nou menman kon nou kraze peyi nou, nou menman kon nou kraze produksyon nou, dok, a chak fwa l'Etat depan son laj, nou fin monton plan pou nou konstuyon bagay, e pi pral ret kampon kote, li inacheve, dok se lave mesi ate, nap toujou nan rekomase, paske le ou gouvernement te komase foun travay, le ou lot ekip pral vini, yop feme souli pou yo dou, entel pa djam fanyen se vole, l tap vole, tandike yo menm tou se vole, yo vin vole, me si yo tap jere dosye peyi, ebi jovnel te vini gade nou, sentral elektrik ka fwa getan pre pou l bay kouran, dok prezident vini a di, ket prezident te komase fete l bagay, bon mwen koman proje ate, e pi sotan de ya, li menm li fin fes ak tege pou fwak, fèt la. Paske lò fèl, se pa pou tèt ou fèl. Se pou peyi ou fèl. Menon, si lò fèl, ebi lòt prezidant ajoen gloal, ajoen ronea. Mpap fèl, sepoul rete blokil la. Dok sepoul pa jom fini pou tout moun weke prezidant sa, pa jom fèl anye. Dok, sa ki pase nan peyi da Haiti, so, regada kap touye nou. Se egois kap fè nou trenen a etan sa. Paske, si fatra la, dok, mpase mwèl, mdekad jos chwazi retirel. Men, si ke Le m ap retire le m pa foun po pa gan pou m di. E m wak retire le m wak fèl na yiswi. Donk m pap santi moun. Si sa te komanse fèt, mwen mèm an tanke prezident ki vini apre. M vini fèl, ebyen eh sa ki pral pase, lout prezident a jouni gloa, mwen m m pap jouni nan yin. Eh. Mè nou, se, nou tout se pou peyi an ap travay, se pa pou prop tèt nou. Se pa pou la kay wap fèl. Donk l'esensyal, prezident sa te komanse foun bagay. Lè kon vini ou mèm, ou m an deplan, ou m an dekoman bagay la tey, pwiske engenye ap la. Moun ki tap travay yo ap la, bos yo ap la, ou reyni yo palan sa makyo di fon sa afini paske se peyi al ap util, se pou peyi al ye fol fin fet. Me, malerezman sa ki kon pa se prezident ki sou pouvo a, le omen yo vin pran, po diyab, se batay yo tap batay, se goume yo tap goume. Pour yo vini un pouvoir légal ou illégal donc là o vini c'est pas dossier regardez nos sacs tap fait dans le pays qui intéressé d'ailleurs pas même besoin qu'une bagaille comme ça et puis ça pas intéressé pour yo qu'on est qui construction que tap fait parce que là eux même c'est voler o vini voler c'est une bagaille qui faut ouais comme toujours dit nous Conseil de journalistes pas il faut m'expliquer nous ça très bien journaliste ça li parti politique parti politique ça opposé ensemble avec gouvernement epye wapwe jounalisa, li toujou ap denonsi. Jounalisa toujou ap dou, me kantite kop ne gap volo. Gade nou mate midi swal ap, la ge degido, la pase monte. Me sa ki kon pase freze se bien eme, le prezident prezante yon plan, li di me ki san bral fe, ge divers kote pou l'pase, pou yo ap ouvel. Donk, pa ekzamp, yo prezident zou, la ap mete kour. Avan l resifel la, chaje moun nan lot administrasyon yo, kote dosye sa pral pase ya, ki pa dakon sa mak prezident, ki pa pa aksepte ke peyi gen kouran, dok yo men yo fe dosye ya, yo ap retade li, yo ap fonjen pou wekoman, manda prezident an kapap fini pou l bajam, arive fet apre sa pou yo, men man kon yo abdou, prezident selik bayi manti. tandi ke yo mèm yo la pou te fè ling pa yo amache, paske se pa prezidant ki pral fè tout bagay, se pa prezidant ki pral fè out, mè se nou tout ki nan peyi ya, se ou nou tout kap trabay nan boite l'Etat ki pral pèmèd ke, ebyen eh trabay yo arrive fèt. Frèze se. Kome tan donè go kantite la jok pou te deblokè, pou ke trabay sa ou te kapab fèt. Le manda prezidant pral fini se lè sa a, Ebyen, dosi a mache, se lesa ou resi aksepte debloke l'ajan la pou ke proje a kapab kontinye. Malerezman, prezident desan, men plan la l'ajan la debloke. Koun ya la, l'ajan la sa ki vin debloke a pabli ete goun grouk moun ki te opose, ki te nan la ou ya ki ta batay kont gouvennman. Le l'ajan la sa debloke, l'ajan la vin tombe nan meyo. Ou panse yo pral kontinye proje a, ou panse... Sentral elektrik, gade nou ki te koman se konsyo pral acheve yo nou. Yo tout pral vole kob la. E le ou fin vole la jans afreze se, se bieneme. Jounalist ki tap koda se nan radyo tout la sen jounen. Ya. Ki tap propose, gade nou se meyon se ou menm ki pral pote la vi miyon apey ya. Li pap ka pale de sa nou? Li pap ka denon se lè kon sa li oblija plen? Hmm, hmm. Donc est-ce qu'on a qui niveau nèg criminel. Donc monsieur, dame, espérez si tel président a commencé faire un ou même qui vient en après, même si tu as des problèmes ensemble avec mais depuis bagail là c'est pour payer t'a fait faut que le continue fait et faut que la population lui-même lui mette chalet pour ça que as commencé fait bon la caillou pour le finir parce qu'elle pas était inachevé pile bout de mi, pile bout de bloc, pile bout de fait camper, gardez non yo a pourri son l'argent qui t'a dépensé pour que tu Achetez-vous et puis vous venez à terre. Vous n'avez pas ça, c'est gaspillé. Donc, faut nou que nous m'en quittons. raffinés, nous-mêmes qui fait politique, nous-mêmes qui en dans l'État. En tout cas, Haïti dictature, c'est l'appel des Antilles. Haïti demokrasi, la republik di akokè, sop volon ka prete. Ki vivra vera, me ki moura kakara. Mwen tou mersi paskot ap suyve avèk. Atensyon e mersi pou fidelite wak pasyansou. Mwen pralè map kito nabra papamonje paske se li mèm sel ki kapap proteje ou ba ou la vi ak la sante. Bonjour, bonsoit tout moun. Non panse fou kon ap kwaze nou lot videyo. Pita se pou. <laughs> yon wikèn, rete yon wikèn. Chow chow, a la pochèn deja. Bon dimanche. M ramase paket mwen. Koz, abitan pa mize la vil. M prale. Men, map kito na bra pa pa modje. Paske se li menm sel ki kapab proteje ou. Ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun. Nap kwa zi nan lot videyo. Ou revoar.